Peyi Dayiti, dènye tan sa yo, pa manke pwofèt k ap pote mesaj, sa ki di yo pral wa, yo pral rèn, oubyen yo pral prezidan. Men nan ka madanm sa a ki se Sylvanie Ramsey, se diferan. Li menm, li pa di l pral wa, ni l pral rèn, ni pral prezidan, men pito li fè konnen li se madan Bondye, li se madan Yawe. Yon deklarasyon nou kapab di ki te etone anpil moun, paske pwofèt la konnen li pa ka fè moun vin venere l, li pa ka rele moun vin adore l, enben toudenkou Sylvanie Ramsey di l se Mari. Enben istwa madanm sa nan kad nou kapab di ministè l lè l parèt avèk mesaj sa ki ta pral etone anpil moun, enben jounen jodi a Sylvanie Ramsey nou kapab di prèske yon moun ki pa kapab pote tout kalte mesaj li te konn ap pote yo kote li te gen yon slogan tout moun swiv rèn nan. Enben Sylvanie Ramsey sa, daprè temwanyaj yon fidèl, yon moun ki sòti aletranje vin envesti, pote lajan, pote pil twal, pote pil rad pou Sylvanie, daprè sa li fè konnen, daprè temwanyaj li, enben gen yon mistè dèyè Sylvanie Ramsey sa, bèl fanm sa tout moun ap gade ki pote tout kalte rad. Enben, se piblik la, se fanatik yo, se fidèl yo ki abiye Sylvanie, yo gen devwa pou yo sanble lajan travay yo e gen pou rantre Ayiti pote lajan bay Sylvanie Ramsey. E n ap raple n, Sylvanie, li marye nan yon premye tan ak Yeshua, ki se Donald. E Donald la, daprè enfòmasyon yo, gen fanmi l, gen fwaye l avan, men ta pral marye ak Sylvanie, paske se li menm ki Yeshua, Sylvanie se madan Letènèl, li se madan Yawe. E nan mwa davril 2023, yon dezyèm maryaj fèt ant Sylvanie Ramsey ak Donald ki se Yeshua. Sèl moun ki dwe apwoche Sylvanie se gran prèt Donald, sèl moun ki dwe nan relasyon ak Sylvanie Ramsey. Enben, se yon veritab kakofoni, yon bagay moun ki gen bon sans pa ka rive konprann k ap pase nan ministè Sylvanie Ramsey sa, kote n kapab di li menm li prèske antre nan yon culte de personnalité, men lè l ap pale de Yeshua, enben Yeshua pou li menm se Donald, gran prèt Donald, e lè l pale de Yahweh, li se madan Yahweh a, enben Donald ki Yahweh, paske se avèk Donald li marye, se avèk li l nan relasyon. Enben, jan nou di l, gon mistè, gen anpil bagay ki dwòl k ap dewoule anndan, donk dèyè dra, gon pakèt bagay k ap pase ka Sylvanie Ramsey. Daprè yon temwanyaj, Sylvanie Ramsey menm rantre nan fè sakrifis a moun sa yo, gen ladan yo ki te rantre pote lajan, pote twal pou Sylvanie fè bèl rad, enben sa w tande a, gen ladan yo ki pa tounen lakay yo. Temwanyaj m pral fè nou tande la, byenke li p ap twò long, li menm madanm sa fè konnen se de jistès li echape anba gwoup Sylvanie Ramsey a ki te menm menase l e di l si toutfwa li ta al di sa nan lapolis oubyen l ta ale nan laprès, enben y ap tiye l. E madanm nan fè konnen, jiska prezan, li gen rad, li gen afè l ki rete ka Sylvanie paske l oblije sove a yon sèl rad sou li pou l te ka sove lavi li. Enben, l di, lè l ap retounen al chache afè l yo ka Sylvanie, l ap akonpaye ak lapolis epi jounalis yon fason pou Sylvanie pa fè l anyen. Anpil fwa moun yo nan dyaspora, yo parèt yon jan nayif. Nenpòt moun ki vini, ki di li pral rèn, li pral wa, li pral prezidan, enben sa w tande a, yo menm nan dyaspora a, yo menm ki pa dòmi, yo menm k ap reve yon Ayiti tou nèf, yo menm k ap reve yon Ayiti restore, enben se ranmase sa yo genyen, sa yo sanble ekonomi yo, bay moun sa yo ki di se yo ki pral rèn, se yo ki pral wa, se yo ki pral tout kalte bagay nan peyi a. Men fòk n di, Dyaspora a, moun k ap viv aletranje yo, Ayisyen yo, yo reve yon Ayiti tou nèf, yo reve yon Ayiti restore, yo ta renmen retounen lakay yo. E anpil fwa, yo tonbe anba blofè, moun k ap eksplike, k ap pote mesaj selon sa tèt yo di yo, men ki pa janm gen yon relasyon tout bon vre ak Letènèl dèzame. Bon, pèmèt nou tande kout temwanyaj sila sou chanèl pa w la. N ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè w. A trè byento, babay tout moun, tchaw tchaw. Tout kalite twal. Enben, lè m rive, m desann ak sak twal la, men madanm nan te konn di m konsa wi, pou m pote bo kout len. Pote bo kout len an, mwen menm m konnen ke se rad m pral fè, e poutan se pou yo m pote, m pote bout sak yo, m pote bagay yo. Kounye a, y ap chache yon fason pou yo wè kòman yo te ka tiye m. M gon pakèt bagay kay madanm nan, pitit. Oh oh, kisa, tout rad ou? M t ale nan ya. Rad mwen, gwo sak mwen m te sot isi. Yon sak plen twal. M t al nan Yawe wi pitit. Enben sove w sove ou vini, ou rantre an Frans. Anben wi, non m pa t kapab pran yo ankò. Tèt chaje. Men pou le moman ou pa janm pale avèk Silvani a moun li yo. Hein? Ou pa janm pale avè yo depi lè ou antre a, nan ki mwa ou t antre? M pa nan moun sa ankò papa. Ba yo lakay yo, lè m ale, fò m pa al pran yo pou kont mwen. Men nòmalman, se lè w rive, se lè w rive nan pye verite a ou vin wè sa, kòman sa te ye, men sa y ap vann sou entènèt la, sa pwofèt la ap vann, jan l abiye, l ap montre moun, se la, se lè yon moun ki pa konnen la, se lè l rive nan reyalite a l ap wè wi. Bon, menm si w rive nan, menm si w rive nan tanp la ou p ap wè. Fò w gen espri de disèneman nan ou menm pou w ka swiv yo. Fò w swiv pou w ka konprann yo. Paske mwen menm si m pa t ka konprann, m pa t gen espri de disèneman pou m te konprann tout sa y ap fè mwen, m pa t ap ka konprann, m pa t ap ka dekouvè yo. Tèt chaje. Kòmsi yo fè bagay la, kòmsi yo nan, yo nan, yo nan, yo nan Yawe, yo pa ka fè yon bagay konsa, ou konprann? Yo pa ka fè yon bagay konsa. Kòmsi y ap, yo, y ap, yo pran m nan kou pa konprann. Enben, si m te lèse ale, se te tout bon. Si m konprann, se tout bon. Si m pa konprann, se jwèt. Tèt chaje, mezanmi. Kounye a la, sa vle di lè moun anndan tanp lan, men se tipikman madanm nan w ap adore. Pa li k manman Yawe. Non, m di lè yon moun nan tanp lan, se madanm nan l ap adore paske se li k manman Yawe. Anben wi. Bon. Li di tout moun swiv rèd la. M pa vle pale de bagay sa yo ankò frè m. M soti ladan li pase moun sa w la w tande kèlkeswa kote w nonmen non yo yo konnen w tande. Bon, nòmalman se dyab yo ye. Kèlkeswa kote w site non yo yo konnen. Tout sa w di yo konnen. Enben kounye a w delivre anba yo la, ou retire kò w, ou echape. Ou konprann, du filet de l'oiseleur, ou pa ka pran anyen la non. E bay mwen m gen lakay yo a. Enben, pou ou ka voye moun al pran l, ou pa gen fanmi isit? M pa ka voye al pran, se mwen k pral pran, se mwen k konn sa m te kite a. Ok, men kounye a la. Lè m prale fò m pa ale. Lè m prale m bezwen fò m ale avèk lapolis, fò m ale avèk jounalis pou si yo touche m paske li te pare li te pare pou yon polisye pou te fè tire mwen. Oh oh, poukisa? Paske w te vin dekouvri bagay yo? Si m di m gen bagay ki pèdi, paske w konnen premye sak la yo te debalize l, yo pran tout sak ladan l. Se pa pou yo te pote l? Yo pa vle m pale. Pil rad yo sak yo, e pa pou yo te pote l? Non, afè pa m. Ah ok. Men kounye a, yon moun ki pa konnen Silvani, si yon moun ap pale yon moun de Silvani, kisa l ka di de li menm tout bon? L ap di. Li vin pa monte ankò. Pase dwa se ase, pase mwen menm m te voye vòz la ba yo. M te di a kounye a tout mond lan konnen sa yo fè, konnen sa y ap fè. Alò lè yo vin moute la a, se pa lapèn de moute sou rezo ankò paske tout moun konnen sa yo fè. Wi, tout moun konnen sa nou fè. Wi, moun mouri lakay yo, moun ap vini, lè moun nan vini fè moun yo pote pil lajan, epi. Alò yo twouve sa, yo twouve sa se twòp. Paske yo konnen, yo konnen y ap pale. Men kounye a la. Yo konnen m p ap pral sa tousèl. Sa vin fè w la, ou menm ki te viv sitiyasyon sa, kòman w vin konprann pwofèt yo, moun k ap pote mesaj ann Ayiti la yo? Mwen menm, m mande pwofèt padon, papa. Sa vle di lè nou nan dyaspora. Yon sèl bagay m ka tann retou Ayiti a pou m wè sa k ap pase, pou m wè ki moun ki chanpyon. Sa vle di, men nou menm tou ki nan dyaspora, nou, m santi nou anpe nayif nan sans sa yo. Paske depi nenpòt van, nenpòt kouran, nou toujou reponn, se pou nou voye lajan, se pou nou rantre, se pou n ap fè don. Pa egzanp, gen Lora ki te vini, se menm bagay la, moun yo ap plenyen apre sa, di fi a blofe yo. Men kounye a lòt Ah men paske nou bezwen peyi nou delivre. Paske nou renmen peyi nou, nou bezwen peyi nou delivre, nou ta renmen antre lakay nou. Nou bezwen antre lakay nou. Men lè moun nan pote yon mesaj. Paske la nou ye a nou pa byen. La nou ye a nou pa byen, paske gen moun ki konprann te di lè w nan peyi etranje ou byen. Se fèy bwa w ap souke w ap fè lajan, se pa sa ditou non. Bon lè w lakay ou pi byen. Tande? Lè w che sa w pi byen. Paske mwen menm, youn nan pyèj nou pran, se paske nou menm, yon moun ki vini k ap fè culte de la personnalité. Moun nan ki vin vann tèt li, li pa vin vann yon mesaj vrèman, yon mesaj de Jésus-Christ. Paske si menm la Bib la di. Ban m di w kounye la menm. Mesaj la se vann yo vann li tande. Afè fè Bondye moun ap sèvi moun. Mesaj la se vann yo vann li. Se son biznis pou moun nan fè kòb. Bon, m pa ka di w frè m. M sèl konnen gon jijman pou sa de apre demen ou apre demen gon jijman. M pa ka di w. Paske temwanyaj m pran jodi a, se pa, ou pa sèl grenn moun ki bay temwanyaj sa de Silvani. Gon dam ki te rele mwen ki Ayiti, men se yon matant li ki Etazini. Lòt fanmi yo rele li, y ap mande l kot matant lan, paske matant lan te vini isit, li vini nan misyon, li te di moun yo l ap vin nan misyon ka Silvani. Donk moun yo vin fè plis ke 15 jou, pa janm gen nouvèl li. Donk moun kounye a la, m te vin oblije pran doleyans yo, se Ayiti yo ye yo menm, yo te ap mande si yo te ka ede yo, paske yo pa jwenn dam nan. Bon, sa te vin fè yon gwo tole jiskaske yo di dam nan te mouri. M tande yo di sa, m tande yo t ap pale sa. Yo te mennen lapolis al pran madanm nan. Men l te sove. Wi, m tande yo te mennen lapolis al pran pou sa. Nou mele isit wi la avèk tip de pwofèt sa yo. Antoulèka frè m, senpleman sa n ap tann, n ap tann gwo lwa, n ap priye Bondye pou Bondye fè nou wè gran jou a. Pase bagay yo pa lwen, disi 2024, 2025, anpil bagay pral pase Ayiti pou Ayiti libere. E tout sa yo di, tout ap fèt. Tranbleman de tè, tsunami, tout ap fèt pase fò yo fèt pou peyi a lave, ou konprann? Paske twòp moun mouri nan peyi a, yo tire twòp moun inosan, twòp moun boule. Fòk yo fèt pou peyi a lave paske on wayòm k ap vin etabli, li pa ka etabli avèk salte. Tande Bondye pa sèvi avèk salte fòk li lave l pou l pran Ayiti. E se lè sa n ap di vrèman vre nou sove nou gen Ayiti. Donk ou kwè nan mesaj Nouvèl Ayiti a, ou kwè nan Nouvèl Ayiti a ou menm? L ap fèt vre. Wi, yon bon Nouvèl Ayiti vre. Paske gen anpil pwofèt dènye tan sa yo ki preche sa, ki fè konnen, ki menm pwofetize ke disi 2036. Yon sèl bagay Ayisyen pale twòp. Lè Ayisyen konn yo te dwèt fèmen bouch yo sou peyi a. Kite tout bagay fèt. Si gon pwofèt, yon sèl pwofèt parèt se tou. Men pwofèt pase, pwofèt o se la, pwofèt pase. Lè w pa konn kisa w vle, pawòl yo vin rann varye, yo pa gen sans. E se pou sa peyi a pa ka delivre konsa. Paske Ayiti se yon peyi ki gen anpil mè sou li. Konprann? Ki gen anpil mè sou li. Yon peyi ki gen anpil mè sou li konsa, lè w konnen w se yon pwofèt, ou ka fèmen bouch ou epi pou kite Bondye aji pou tout bagay fèt. Bon, èske. Se pa nou menm sèlman k ap tann Ayiti. Etranje ap tann Ayiti osi, ou sav sa? Wi, wi, se sa. Nòmalman. Etranje ap tann Ayiti osi pase nou, nou pa konn ki peyi nou gen, men yo menm yo konn ki peyi ki peyi rele Ayiti. Y ap tann nouvèl Ayiti a tou. Nou pa konn ki sa nou gen. Oh, lemond ap tann nouvèl Ayiti a. Donk kounye a. N ap fè l pase Ozetazini deja fè ti grenn pisans lan.